Yes. Good morning, y'all. Bonjou tout moun. Bonjou la famille Wesley Adoration. Et bonjour à la famille The Charles Family 321. Donk, si ou swiv nou sou TikTok, Wesley Charles sou Facebook, nou di w bonjou e nou envite w kapab pase fè sa. Donk, maten an trè rapid, m vle pataje 3 konsèy ansanm avèk ou ki trè, trè enpòtan, kòman vaincre le découragement, kòman ou kapab konbat dekourajman. Donk, tou dènyèman, si w te gade videyo m yo, w ap wè ke m te fè yon videyo kote m ap pale de kòman ke ou kapab rive dekouraje. M te pataje 10 bagay. Si w poko gade videyo sa, al gade li sou YouTube, Facebook, tout sa. Donk, kòman ou ka venk dekourajman. So, e m te pale kòman ke dekourajman kapab antre lakay. Youn nan bagay ke m te mansyone, m te di, premye sous dekourajman se lòm. Donk, si lòm se sous dekourajman, ebyen, jodi a m vin di w kòman ke ou ka konbat dekourajman sa. Ebyen, si lòm se dekourajman, donk, ou bezwen pa tande tout bagay ki vin jwenn ou. Kòmsi dekourajman ke moun ap pote ba ou, ou bezwen evite sa yo. So, kòman ou ka fè sa? Ebyen, Labib anseye sa trè byen. Li di ke heureux l'homme qui n'écoute pas le conseil des méchants et qui ne s'assit pas en compagnie avec des moqueurs. So, si Bondye di nou menm nou pa dwe koute konsèy mechan yo, ebyen, donk depi ou reyalize yon konsèy ki vin jwenn yon moun di yon bagay ki pa soti de Dye, so depi ou ka analize sa, donk ou kapab konvenk, donk, les mauvaises pensées ki ap vin jwenn ou, ok? Ok? Alright? So, what is the second one? The second one, m te pale de l'échec des autres, l'échec des autres, l'échec lòt moun. Donk, echèk lòt moun ka fè ke ou dekouraje. Ebyen, kòman ou kapab konvenk sa? Ebyen, youn nan bagay ke m vle pataje avèk ou maten an ki trè, trè enpòtan, se ke, 1, donk, si ke ou wè yon moun echwe, sa pa vle di ke ou menm ou ka echwe tou. Donk, paske Bondye bay chak moun kapasite pa yo. Nou chak gen yon kapasite ki diferan. Donk, si m al konpoze pou m fè yon lisans, konprann, pou m pase driver's license, pou m gen driver's license mwen. So, sa ka rive vwazen an ale, li pa pase l. Ebyen, sa pa vle di ke mwen menm pou m tou dekouraje, m di, ah, m pa pral pase tès sa ankò. Non. So, paske kapasite ou genyen an, donk se pa li menm vwazen an genyen. So, ou gen dwa wè kote vwazen an te fè erè an, ou menm menm ou gen kapasite sa anndan w. So, pa gade sou echèk moun pou ke ou dekouraje. Donk, paske ou totalman diferan de tout lòt moun ki egziste. Paske Bondye mete anndan w yon bagay ke lòt moun pa genyen. E twazyèm bagay ke nou te pataje, se le succès des autres. Èske w la? Donk, siksè yon moun ka fè w dekouraje. Ebyen, an menm tan tou, kòman w ka konvenk sa? Kòman w venk kòmsi siksè yon moun pou l pa rive dekouraje w? Se senp. Labib pale de don espirityèl, pa egzanp. Donk, si Bondye ba w yon don espirityèl kote kòmsi w ka pale an lang, ok? So, sa pa vle di paske w kretyen pandan 10 an ou poko janm pale an lang pou ke ou dekouraje, ou di m p ap sèvi Bondye ankò paske Bondye pa ban m kapasite pou m pale an lang. Non. Bondye gen yon travay ke l vle fè nan vi w. Ki travay li? Bondye vle, donk, Bondye gen dwa pa ba w pale an lang paske li wè, si w pale an lang, w ap ògeye epi w t ap tou chite, ou t ap tou kite levanjil. Ebyen, Bondye bezwen anseye w limilite. Donk, imilite ki se youn nan fwi espirityèl yo. Èske w la? Ebyen, Bondye anseye w, li rann ou enb dabò, avan menm ke li ba w don espirityèl sa a pou pale an lang. Donk, gon bagay ke Bondye ba ou, ou pa menm reyalize. Ebyen, pa kite, donk, siksè lòt moun fè w dekouraje. Donk, piske w wè lòt moun nan, li pale an lang, oubyen m pa konnen, li reyisi, donk ou menm ou pako reyisi, non, sa pa dwe dekouraje w, paske Bondye gen objektif pa l, plan l byen fikse sou lavi w, donk li ap delivre w kanmenm. Menm ke w wè wout la fè nwa, menm ke w wè w pako wè kote pou w pase, donk siksè lòt moun pa dwe dekouraje w. Li dwe yon motivasyon pou ou, donk pou akonpli rèv ou, objektif ke w genyen. Se te Wesley, ba w pou yon lòt videyo. Pshh.